Mesdames et messieurs, bonsoir. Nou konn kiyès sa deja? Sa se Sonia. Epi tou nou konnen sak Dògèl Production an deja. Nou mache avèl, nou ta renmen nou swiv li. Pi bon bagay na pral gen la. Nou gen yon spot nap fè la kounya, yon fason pou n kapab bay yon prim. Tout moun ki eseye pibliye feyton sa kap fèt la, feyton sa kap derape la kounya, nou sou senkyèm epizòd la. Moun ki pataje l plis nan tout rezo sosyo, WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, suit answit, dja nou konnen. Prim nan m pap di nou sa l ye non, humm nou bezwen konnen nou twò cho, fon ti tann. Moun ki fè plis la epi lap wè sa map bay la. Epi gade anba chanèl la, nimewo sa w wè a, se la si w gen moncash, se la nap depoze prim nan pou ou. Epi rete chita, nap tann ou. Ou gen pou regrèt mwen. Wa bezwen m lè pikan pike w. Ou gen pou regrèt mwen. Dò pye atè sandal pou met nan pye w. Ou gen pou regrèt mwen. Lè w pa wè byen linèt ou met nan je w. Ou gen pou regrèt mwen. Nan dat fredi wa bezwen m pou chofe w. Ou gen pou regrèt mwen. Yon jou kanmenm m ap vin bò kote w. Ou gen pou regrèt mwen. Yon jou kanmenm m ap vin dolote w. Tout sa m fè w, tout sa m di w, ou di ke mwen pa gen dwa. Ou maltrete m, ou meprize m, poutan nan fwaye a mwen pa t vle sa. Se vire y ap plimen nan bò pa bò. Ou, kit mwen gen rezon toujou ap ban m tò. Ou, nou tankou yon gita ki pa dakò. Ou, kòmsi nan renmen nou pa fè akò. Ou, ou gen pou regrèt mwen. Wa m bezwen m lè. Manzè ye men. Manzè manje kaka ye men. Shit man. Jan madanm mwen fè manzè konfyans se sa l fè men. Damn! Yo, m pa wè sa m pral fè, m pa konn kote m pral dòmi la men. Kèt men. Ban m eseye rele Sobi mwen. Kèt, misye pa pran telefòn nan non. Nèg sa men, menm si ap rele l men, li pa janm pran telefòn nan. Ah. Yo, lakay misye pou m ale, m al tcheke l pou m ti kote m lage kò m. M pa konn kote. Se sa manzè fè a m pa renmen l menm non ti malpwòpte sa. Wè, e pa tout fanm pou moute sou vant li. E pa tout fanm. Ban m wè kote m ka tcheke sou. Hey, Samantha! Sa w ap fè la, Magdala? Pitit. Pitit kou a di. M pa kwè m ap ka pale, m esplike w sa m sot pran la. Ay! Sa w genyen konsa m wè figi w desann konsa, sa w gen la? Pitit. Ebyen, m chita bò kote w. Kòm se sanwont m ye. Pitit, pandan m te soti avè mari m nan, gon bagay ki pase kounye a nan menm kote a. M vini, m vini m kite l, m ale. Lè m rive lakay la, sa w konnen, imajine w sa m jwenn kle nan pòt. Kle nan pòt la pa anyen, m konn se Bova ki pati, bagay konsa. Lè m fini, Pandan m ap deplase, m jwenn ansanm avè yon jenòm k ap di m konsa, li wè yon machin depoze tout bagay lakay la vann. M tèlman sezi, m pa konn ak ki figi m pral kanpe pou m di l sa. Apèn m sot kay manman m, m pase kot manman m, paske lontan m pa t wè manman m, m sot rakonte manman m, m di jan ti fi ban mwen kounye a l ap konte m sa. M pa konn kot pitit mwen ye, m pa konn ak ki figi m pral kanpe depi pou sa m ka rakonte sa, bagay sa. Kiyès moun ki fè sa? Zanmi an. Ki zanmi? Ah, Jolanda, w konn kiyès. Se pa zanmi ou te mete m deyò pou li a? Se pa zanmi w konnen m gen deja. Se pa zanmi, ban m kanpe pou m pale ansanm. Se pa zanmi ou te mete m deyò pou li a? Sa m te di w pou zanmi sa? Kisa m te di w? Hein? Manti, e pa zanmi sa. Mwen menm m pa t resevwa m ou te pouse m nan, wi. Sa m te di w? M pa t konn si se sa l te ka fè m, Jolanda, chak kou m konn li fè konfyans. Sa w pa fè w konfyans. Gade kounye a kisa k rive w, kot pitit ou? kay ou, tout afè w vann, ou nan lari. Hein? Se pa nou. Si w te tande tout sa m t ap di. Tout sa pa t ap rive w. Gen tèt di twòp se sa k pou te rive w. Kounya la Jolanda, nan moman pwoblèm mwen an pou pa wè lòt sa w ap di m se sa m te fè w wont, sa m te fè w wont, sa m te fè w wont se pase kounya e nan moman prezan m ye la, men ou pa m pè, m pa konn kote pitit mwen ye, m pa konn ak ki kouraj m pral kanpe pou m di inosan yon bagay konsa, m pa konnen sa k pase, kounya la ak ki figi m nan lari. Kounye a w ap di m tout sa yo, Jolanda, mèsi ou mèt ale. Non, mèt ale. Se tèt di m di w gen tèt di twòp, si te tèt di sa pa t ap rive w. Ou mèt ale, mèsi. Ou mèt ale. Ale m ale. Men ni tout sa, si Magdala te tande m, tout sa pa t ap rive m. M te pale pou fanm nan. Depi je sou je fanm nan, m di w se yon vòlè l ye. E sa k pou rive m la, se gen tèt di twòp. Kounye a li nan lari, pa konn kote pitit li ye. Sa k pou rive paske m pa tande l. M tande yo di se nou k gen zen isit frè. Oh wi, e nou k gen zen pa bò isit. E nou k gen bagay. Tande gen zen frè m tou prete moto sa. Vin banm zen, vin banm zen. Yo di se nou k gen zen la frè. E nou k gen zen pa bò isit wi frè. Banm zen non. So bon kote m vin la m vin dèyè. M vin dèyè ba yo la. Non men m vin pran zen. Ya. E nou k gen zen pa bò isit. Ebyen lage zen atè menn. Ou konnen gen de zen wap bèl fò w veye anwo fò w veye anba. Ou konn tòg ou a? Yeah, m konn misye. Si w konn ki nèg site non monchè. Ah, m gentan wè monchè inosan. Ou sonje m t ap di w misye plas a defann nan kay. Wi frè. Misye t ap mal jwe. Lòt jou la frè, mwen chita bò kay mwen frè, wi si li pete mal m ka tou. M anlè, depi m anlè frè m asire, depi m la m asire. P ap gen bal monchè, pa gen bal konsa pyès. Fanm nan ki te lakay misye a frè, fanm nan vann ni kay la, epi pran tout bagay al avè yo wi. Oh shit! Kot misye kounye a? Nèg la nan lari frè. Oh, nèg la nan lari. Misye nan lari. E madanm nan menm? Yo tout nan lari wi frè. Oh. Yo tout nan lari. Sa w ta di m pa janm wè misye depi lè m vini an? Bon kounya la, m te ka fè demach m jwenn kay misye, kounya la yo vann kay. Yo, kòman misye fè tonbe nan bagay sa yo? Misye te sot a madanm li frè. Nou wè mwen m vin isit lan la frè m vin pase yon ti tan nan trankilite la. Ou konnen, konn lòt bò a menm. Wè pou ti moto sa ou wè la bro. Pa de fanm non menn. Non, m gentan. Fanm pa menm rekonèt, m pa menm wè nan la yon jou menm. Yo, se son moto ki ka brase frè. Moto ki ka brase. Mwen pa nan kenn fanm isit la frè m. Dayè m gen ti amerikèn mwen lòt bò a menm. Ou konprann? M pa prè vin nan fanm. M ap tcheke w pou kite fon 2 jou nan menm pou m al brase avè l. Ou konnen menn se patnè nou ye menn. Bon, e gwo mont li ye kounya wi frè. Ou konnen menn, bagay sa, 300, 3000 dola ameriken. Men tòg la wi frè. Misye. E wa gwo chèn nan kou misye. Misye pa gen pwoblèm vre frè. Misye pa nan pwoblèm. Eben, jan ou di m ba yo ye a, manti men li pa vre. Pa gen la mafya. Pa gen anyen jan. Wè, wè, e sa k fè le pli souvan lè w tande yon pawòl menn, fò w chèche konnen. Egzakteman. Paske jan m tande yo di misye gen pwoblèm nan men misye. A yo te la menn, ki lè w vini menn? Bon, m tèlman rele w menn m pa ka jwenn ou menn, kite mesaj pou ou a. Yo, telefòn, fè vini m gen telefòn mwen, wi, se pa t ba w bon nimewo a. M mete l sou WhatsApp, nimewo a monte sou moun. Yo, m gen pwoblèm la, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Paske mwen, plizyè moun di m sa la, m sot vin kote se la m te konnen plis bagay. Lè mwen fason l esplike m pwoblèm nan, mwen fason mwen pa t la, ou pa ta nèg. Yo, m vrèman gen pwoblèm, m konnen m pa ka lage kò a. Misye genlè fè gwo chèk li tonbe. Yo, m gen pwoblèm men. On kote m bezwen la, se pou m lage kò m lakay ou la. Bon, yo, m p ap kache di w frè. Wè sèl mwen menm gentan plen lakay mwen. Ou wè pwoblèm sa ap mache, ou gentan konnen l. M gen anpil moun lakay mwen ap frè. M gen di m pa kote m pran moun ankò frè. Bon bagay m pral prepare la. Manman! Manman! Manman m pèdi kay mwen manman! M pèdi kay mwen! Manman m pèdi kay mwen! Koko! M pèdi kay mwen manman! Kounye a m t ap pale w de tifi a. Ki tifi sa? Tifi m te lakay mwen manman! Manman m pa ka. Ah! Manman m pa ka. Pale non pitit sa w genyen! Di m sa w genyen, esplike m sa w genyen! Manman m pèdi kay mwen, m pèdi kay mwen. Kòman w pèdi kay la? Papye kay ou pa t nan men w, tout afè w pa t nan men w? M te alèz a tifi a m te. Ah! Bon, bon, esplike m sa tifi a fè w? Chita pitit, chita, chita. Pòt la, pandan m jwenn kay la nan pòt la. M panse se ti dam nan ki fè pòt la k soti avè l la, epa. Kounye a menm kote a m jwenn yon jenòm. Pandan m jwenn jennonm nan, kounye a jennonm nan di m konsa kay la vann, li chanje tout bagay la. Manman, kouraj, ou pral kanpe devan inosan, l pa t aksepte zanmi an. Ou fè wont m fè Janda. Talè a sot manman m sot ap pale, manman m p ap kapab ankò, manman. Enben, m pa di w sa, m pa di w te gen pou regrèt. Vwala! Se sa m ap di w, lè granmoun ap pale avè nou fò n tande, fò n tande. Ah, mwen m p ap ka pran w lakay la non mwen. Paske m te di depi w soti, tout moun ki soti vle granmoun, depi w soti pa rantre ankò. M pa konn kote l ye, m pa konn mari m pou m di sa, m pa konn ak ki kouraj pou m di sa. Bon. Fi a vann kay la sou ou. E pitit la kote l? M pa konn kot pitit mwen ye, m pa konn non sa, m te nan wout la avè l, nou te fache. M pa konn sa m pral di manman, m p ap kapab. Hey, bon, se sa k rete atò. Jan w t ap joure Jolanda. Jan w t ap joure Jolanda pou sa. Hein? Kounye a, kounye a w wè, kounye a w tande atò, w tande konsèy granmoun. M pa kwè, m pa kwè. Pou jan m t alèz avè manzè, m pa konn si se kou sa te vin fè m manman. M raple m Naïka te di m konsa on lè, li te jwenn Inosan ansanm avè manzè sou yon kabann. M pa konn si se manti manman, m raple m sa manman. Anben, enben sa w tande a. Manman m raple m sa. Depi w tande sa, lè. Pandan m sou plas la avè Inosan, li resevwa yon apèl, manman nou fache, manman m vin tou vin la, m pa konnen manman sa m pral fè manman. Anben kisa w pral fè? Reziye w, reziye w, pase m te pale w. M pa gen anyen m ap di w cheri, m pa ka di w anyen. M pa konn kot pitit mwen ye manman, zantray mwen manman, zantray mwen. M pa wè sa pou m di w non. M pa wè sa pou m di w. Fè yon ti chita, repoze w, trankil, panse pou konn sa w ap fè. Pase mwen menm m pa ka di w anyen, vi w se vi w, m pa ka mete bouch mwen nan vi prive w. Alò w a degaje w, fè sa w konnen. M kapab. W a konnen m bouke pale w, m te pale w. M te. Ak ki kouraj, ak ki figi? Anben pitit, m pa ka fè anyen pou ou. Ak ki figi m pral kanpe devan Inosan pou m di l yon aksyon konsa? M pa ka fè anyen pou ou, Tite. Desann sezisman. Ou konnen m pa gen te lakay la, desann sezisman. Bwè l wi. Bwè l wi pou l desann san. M pa konn ak ki figi. Kijan m pral fè vizaj mwen pou m di Inosan se ke m pèdi kay la? Anben. W ap oblije di l wi. M nan lari. Pitit mwen m pa konn kote l fè l, m pa konn kote Inosan fè l. Pase nou, ay manman m p ap kapab non manman m pral kanmenm, m pral rantre manman m pral fouti. Anben antre, fin bwè te a, fon al kouche, fon ti poze epi pou wè sa. Sa pa enterese m manman, te a pa enterese m. Bwè te a pitit pou pa mouri. Te a pa enterese m non manman, manman. Anben al antre, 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 fon ti kouche pitit mwen, m pa sa pou m di w, m pa konn sa pou m di w non. M p ap kapab manman. M p ap kapab. Mèsi. Adye. Ak ki kouraj m pral di a manman. Woy. Se jan m pale tifi a, m t ap pale, m poko menm fin ouvè bouch mwen fin pale. Men bagay la, yo pa tande. Yo pa pran konsèy granmoun. Yo m pap baw manti frè, m te ka byen jere mwen menm. Men ou konnen kay kote m rete a frè, m gentan mete pi fò nan luyaj, sof yon ti chanm m te kite la, li ladan m desann. Men imajine w m gon ti fanm isit la la frè. M pap baw manti manzè renmen lè m ap frape l di men lè m ap fimen manzè frè. Se gòj li m ap rale la frè. Adi. Ah monchè men sa pa p anyen men m ap bouche zòrèy mwen men. Non fanm sa e gwo tap. M ap bouche zòrèy mwen baz. E gwo tap, e gwo tap m ba l m frape l nan tout mi, nan tout atè, nan tout nan lè. Se sa wi frè. Ah mesye m lage m, lage m. Imajine w men, imajine w lè m ap frape fanm nan men m frape l anlè, m frape l atè, m frape l tout kote. Epi pou e fanm nan fèb wi men, paske mwen lè m ap frape fanm nan men gòj li se atè m ap rale sa. Yo, banm di w frè, wè sa k rive miche a frè, wè lè yon moun konsa met lakay ou frè, li ka fè w konsa tou wi frè. Yo, mwen frape m ap frape frè. Yo, mwen, ti chanm kote w ye a pa gen anyen ladan. Yo, sèl frape m frape. Wa met nan menm non frè. N ap pale menm. Pale menm, ban mwen. Gade, fò m met bagay. Non, wòl sa li nou ye frè. Oh. Men m sede dlo a mwen. E ba cho nou frè. E nou li ye wi. E nou li ye, ba cho frè. M ap vini men, m ap wè la. Nou le di m pral chèche la, m pral mennen nan ti kay la, m pral frape anlè. M pral frape madanm mwen la tou frè. Se rele m la wi frè. Ba cho non frè, e sa li ye. Frape li ye. Rale gòjèt la gade frè. E nou gen. Ay non frè. Gen vye kay ou la, wè, fè fanm vann li. Gen vye kay ou la, vann li la. Kounya la ou fè la. Ou gen pou regrèt mwen. Wa m bezwen m lè pikan pike w. Ou gen pou regrèt mwen. Don pye atè sandal pou met nan pye w. Ou gen pou regrèt mwen. Lè w pa wè byen linèt pou met nan je w. Ou gen pou regrèt mwen. Nan dat fredi wa m bezwen m pou chofe w. Ou gen pou regrèt mwen. Yon jou kanmenm m ap vin bò kote w. Ou gen pou regrèt mwen. Yon jou kanmenm m ap vin dolote w. Tout sa m fè w, tout sa m di w, ou di ke mwen pa gen dwa. Ou maltrete m, ou meprize.